Jodi a se 3 mas 2020. Premye deklarasyon prezidan ayisyen sou konfimasyon kowonaviris la nan peyi Dayiti. Mwen vle tout moun konprann byen. Se pa politik k ap fèt. Se kowonaviris ki vini pou l detwi mond lan. Ou menm k ap gade videyo sa, ou gon chwa pou fè. Nan pasaj kowonaviris la, èske w vle on viktim oubyen on moun k ap ede? Nan pasaj kowonaviris la, èske w vle kontribye pou w ede moun ki viktim oubyen ou vle rete kanpe ap gade moun ki viktim yo ale? Ki kontribisyon ke w ka pote nan pasaj kowonaviris sa a? Ou menm Ayisyen frè m, sè m k ap gade videyo sa a, m ap mande w kisa w ka fè? Gen youn nan bagay ki enpòtan pou w konprann. Si nou atake moun ki viktim de kowonaviris sa, sa pral lakoz ke lòt moun ki gen kowonaviris la pa fè deklarasyon ou pa chache èd nan men leta. Sa vle di ke chak moun ki deklare ke yo gen kowonaviris la, se yon èd ke yo pote bay ou menm ki poko genyen l. Pou w konnen ke moun sa a li gen kowonaviris la, ebyen ou dwe detache w avèk li, pa rete pre l, pa imilye l, pa maltrete l, piske sa te ka rive w tou. Men pa rete pre l, pa ba l lanmen, pa bo l, paske ou kapab kontamine tou. Sa vle di ke nou tout, nou nan menm panye, nou nan menm bato, nou gen menm responsabilite. So, yon moun ki gen kowonaviris la, pa fè de li yon kriminèl, yon enmi, yon moun ki pa nan sosyete a. Paske konpòtman ke w pral gen anvè moun ki viktim de kowonaviris la, li pral reflete sou lòt moun ki petèt pral santi yon malèz ki pral fè l panse ke se kowonaviris la ke l genyen. So, si w aji mal kont moun ki deklare ke li vle fè yon tès paske l pa santi l byen an, ebyen sa pral lakoz ke lòt moun ki pa santi l byen an p ap aksepte fè deklarasyon sa a pou l di ke l pa santi l byen. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, èske nou konprann sa m ap eksplike la? Si yon moun parèt li di, mwen pa santi mwen byen, mwen bezwen al wè yon doktè, epi ou menm ou deklare ke moun sa a gen kowonaviris, oubyen moun nan al fè tès la epi yo di l gen kowonaviris, y ap mete l on kote ke leta gen pou yo mete moun ki fè maladi sa a. Ou menm ou di piske moun nan gen kowonaviris, se yon enmi l ye, se yon trèt li ye, se yon mechan li ye, ou ba l tout kalite non, kòmkwa li koupab de yon seri de bagay, epi w ale ou fè l yon mal. So kisa w di lòt moun ki pa santi l byen pou l fè? Ebyen, lòt moun ki pa santi l byen, ou di l pou l pa rele pèsonn, pa di pèsonn jan l santi l, si l gen kowonaviris la, viv avè l, pou yo pa vin touye l, pou yo pa vin atake l, pou yo pa vin menase l. Se sa ke w ap fè. Lè sa, ki sa k pral rive? Se ke moun sa ki gen malèz la, sa kapab rive se kowonaviris la ke l genyen. So sa k pral pase se ke l ap ret lakay li, l ap toujou k ap jwe a pitit li, l ap kontamine pitit li, l ap kontamine madanm ni, l ap kontamine zanmi l, piske l pa vle pran yon distans avèk yo, pou yo pa jije l mal, pou yo pa al pale mal de li pou moun vin atake l. Epi, li kontamine yo. Ou menm ou petèt pa zanmi moun sa. Men ou zanmi a yon moun ki zanmi moun sa. So moun sa kontamine moun nan, moun ki zanmi w nan. Oubyen l kontamine yon moun ki zanmi moun pa w la. Epi kowonaviris la ap fè chemen l. L ap detwi nou tout, pèp ayisyen. Mesaj sa, ke m ta renmen w pataje l ak tout zanmi w pou ede yo konprann ke nou nan yon sitiyasyon, se pa politik k ap fèt, se pa blag k ap bay. Popilasyon mondyal la ka detwi si nou pa konprann ke fòk nou pran prekosyon ak epidemi sa a ki vini pou l detwi mond lan. Non pa m se Figaro Gaston, m se yon ansyen majistra adjwen Petyonvil. Anpil anpil moun konnen m. Bon, si w pa konnen m, m ap mande w pou w tande atantivman e pran prekosyon ak maladi kowonaviris sa pou w pa vin kontamine m mwen menm. M pa pè pou m mouri, men m p ap mouri nan nenpòt ki kondisyon. Se pou sa m pataje videyo sa avè w pou ede w konprann. Si w bezwen pwoteje tèt ou, ou bezwen pwoteje moun ki nan anviwònman w, ou bezwen viv pi lontan, pataje videyo sa pou pèmèt ke plis moun ka gen aksè ak travay n ap fè a. M ap toujou pale avèk nou lè m gen yon ti chans. Mèsi tout moun.